Ey, byenveni sou chanèl Ti Ton an ti esklav mantal la. Jodi a se avèk yon oseyan kè kontan, avèk yon bato lajwa nou antre lakay ou pou nou vin pote bon ti videyo sa pou ou. Videyo sa ap anrichi konesans ou, l ap fè kè ou kontan. N ap mande w pou abòne avèk chanèl la, like, kòmante, lakoz chanèl sa ap fè sipèb videyo ki ka itil ou demen si Dye ve. Viv nan yon peyi kote ki gen sekirite, kote touris ap vizite, kote jèn pwale lekòl, kote gen anpil pwogrè k ap fèt se byen. Ebyen jodi a m vin pale w kèk bagay ou pa t konnen de Litali. Itali, oubyen La Repiblik Italyèn, se youn nan peyi ki pi bèl nan mond lan e se youn nan peyi ki pi pwisan nan mond lan. Nou chonje istwa peyi sa nan moman dezyèm gè mondyal avèk yon mesye yo te rele Benito Mussolini ki t ap chache yon fason kòman pou l te fè Itali vin grand pwisans mondyal a sèt epòk. Bon, m pa vin fè istwa pou ou, m vin pale w de peyi Litali. Litali genyen kòm kapital Wòm, li gen im nasyonal li a ki se Il Canto degli Italiani, epi fèt nasyonal peyi Itali toujou fete chak 2 jen. Èske w te konnen Itali se senkyèm peyi moun plis vizite nan mond lan zanmi m? Swa anviwon 46 milyon moun chak ane. Ou sezi? Pa bay tèt ou pwoblèm zanmi m. Selon yon rapò UNICEF, se ann Itali ki gen plis timoun k ap viv ak kè kontan. Pa bliye zanmi m, kenbe sa nan tèt ou pou lavi. De nan pi piti peyi ki gen nan mond lan, yo retwouve yo anndan Itali. Premye a rele Sen Maten, dezyèm nan rele e Vatikan. Itali se youn nan peyi ki pwodui plis espageti ki vann nan mond lan, swa anviwon 3,25 milyon tòn chak ane, epi plis pase 148 fòm espageti. On nèg tankou Edga, li rive nan peyi sa, ala espageti l t ap manje! Ey zanmi m, aprann sa pou lavi, premye kote yo fè pizza nan mond lan, li twouve l ann Itali. Yon ti kote yo te rele Antica Pizzeria Poltaba. Li te ouvri an 1830. Nan kontinan Ewop la, gen 3 vòlkan ki an aktivite. Ebyen toule 3 vòlkan sa yo, yo sitiye yo ann Itali. Premye non vòlkan sa li rele Etna de Sisil, dezyèm non vòlkan li rele Stramboli, epi twazyèm non vòlkan li rele Vesij. Se ann Itali ki gen pi ansyen bank k ap bay sèvis jouska no jou. Li te fonde an 1472, li rele Monte de Paschi di Siena. Epitou, se ann Itali ki gen koutirye ki pi selèb, tankou, Gucci, ki pwodui mayo, valiz, anpil bagay nan mond lan ke n ap itilize. Prada, ki fè menm bagay la, Versace, ki fè menm bagay la, epi Dolce Gabbana ki fè menm bagay la ankò. Ann Itali moun pa ka tiye bèt, sitou bèt yo rele chat la. Nenpòt moun ki tiye yon chat ki an bòn sante, yon chat ki potko prè pou l mouri, moun sa gen yon amann l ap peye. Amann l ap peye a, l ap peye 10,000 ewo, epi li gen yon sanksyon l ap pran nan men gouvèneman peyi sa. Pa bliye, majorite machin spò liks ki gen nan mond lan, se ann Itali machin sa yo soti. Tankou, Ferrari, se youn nan pi bèl machin e se youn nan pi bèl mak mond lan konnen. Lamborghini, se youn nan pi bèl machin e se youn nan pi gwo mak mond lan konnen. Epi, Bugatti, se youn nan pi bèl mak e se youn nan pi bèl machin mond lan konnen. A ne pa oubliye ke nan vil Wòm ann Itali gen yon fontèn touristik, chak ane vizitè yo jete prèske yon milyon dola nan dlo a. Han! Ou sezi? W ap bay tèt ou pwoblèm? Ou enkyete w? M ap pale w de Itali, m p ap pale w de Ayiti. E pou fini, m ap kite yon devwa nan men fanatik mwen yo. Y ap ban m repons lan sou WhatsApp. Ann Itali gen yon vil ki rele Veniz. Li fonde anlè dlo oubyen anba dlo oubyen sou lanmè? M ap tann repons lan. Deja nou di w mèsi avèk ou menm ki t ap gad videyo sa. N ap mande w abòne avèk chanèl la, like, kòmante, mete l sou ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout dènye videyo nou gen pou nou lage. Deja, si w ap tande vwa sa, w ap tande l nan yon lòt videyo. Mèsi.